Salut et bienvenue sou chanèl Konesans Elaji an. Se yon plezi pou mwen vin montre kòman ou kapab fè sim w ap itilize a tounen yon sim etidyan. Jeneralman, nou konn bezwen yon sim etidyan, nou pa jwenn li achte fasil epi lè n jwenn li an li vann chè ou ka pa gen ase kòb pou fè sa. Men avèk mwayen sa m pral pèmèt ou an, m pral montre w kòman ou kapab fè sa w genyen an tounen sim etidyan. Avan m kòmanse videyo a, m ap mande pou pase abòne a chanèl la. Si poko fè sa, e kounya la, like videyo a, kòmante. M pral montre kòman ou kapab abòne, w ap moute sou YouTube. Ale nan baj rechèch la, ekri Konesans Elaji. L ap moute konsa, epi w ap klike la. Subscribe. W ap aktive ti klòch la. All. Ok. Guys, nou pral kòmanse ak videyo a. Mwen montre w, oparavan kòman pou fè sa. Lè pou fè plan sou sim etidyan, w ap fè etwal 223 dyèz. Ok, la, li bon, li pa aksepte pou m fè plan sim etidyan. Ok, m pral fè sim mwen tounen sim etidyan. Ok, mèsi guys. Rete dwat, gade. Jiska lafen pou kapab fè sa, w ap fè menm ansanm avè m. Etwal 111 dyèz. Pran 1. Mwen remèsye w anpil dèske w te gade videyo a jiska lafen. Nou bay videyo a yon like, n ap rankontre sou chanèl sa pou yon lòt videyo.